Mezanmi, gen yon sijè m pral pale sou li maten an, e ke anpil moun mande m li. Menm nan lari a, menm gen de polisye ki mande m sijè sa pou m trete l. E fò m di w byen, lè m monte nan komisarya Wanament lan, pou mwen, m pa monte nan yon kazèn de lapolis. M monte nan yon kazèn, m monte nan yon komisarya dèzami fòme e k ap swiv mwen alalèt. Lè m di w y ap swiv mwen, y ap swiv mwen alalèt. Konpòtman m nan lari a, konpòtman m lòske m ap bay emisyon yo, e lè m ap ranmase fatra yo tou konpòtman m. E sa fè m renmen majistra Tide, majistra Joz, a, e pa Joz non, majistra Hervé, e majistra Tide, majistra Joz, a, majistra Joz Tide. Majistra Joz Tide, mwen m pa konn Joz la non, m se Tide. Joz Tide. Ok, majistra Joz Tide, mwen salye majistra Hervé, e mwen salye majistra Martine. Joz Tide konnen m pa gen anyen avè l. Lòske m di Joz, paske m konnen lè m di Joz la, m te vle fè alizyon avèk le bandi Joz ki dèyè les barreaux de Fort Liberté. Ok. Aktyèl majistra Wanament lan se Joz Tide. Joz Tide, mwen pa m rele Joz, se Mèt Tide. Ok, voilà. Cher maître, permettez-moi. E depi se m ap pale avè l, nou toujou gen yon sourire aux lèvres. E dènyèman m di l yon pawòl, m di Majis, m pa renmen machin k anba dèyè w la non mwen. M pa renmen l non. Sa se machin lafanmi. E sa ki rejwi kè mwen, respè ke m gen pou li doub. Menm timoun lakay li, gwo demwazèl, gwo demwazèl. Lòske m ap pale, m gen pitit majistra yo di m wi. E dènyèman m di youn yon pawòl, m panse l pral fache, m di kòman? Ou pa wont w ap ranmase fatra? Li di non, se papa m m ap ede. Yo pale de ou bab, ou fè bon travay nan Wanament, tout moun Wanament ap pale de ou nan fatra. Èske ou konprann? E, monchè, ou fè bon travay, mes compliments. M di mèsi anpil cheri. Mwen salye yon fason espesyal majistra Jose Tide, majistra Hervé, majistra Hervé menm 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 kè l toujou kontan. Kè l toujou kontan. Li met men la wi, m pa wè l. M mande bab. Lè m voye je m wè se majistra, mwen ri. E majistra Martine, sa li menm kè kontan. Men sa se yon ekip ki byen travay. Menm si yo gen yon sèl machin nan yo gen mezanmi. Yon sèl machin nan ki genyen e moun Wanament pran bon plezi lage fatra devan biznis Michelet a pou yo pale Michelet mal, pou yo pale majistra Tide mal, pou yo di yo pap travay. E sa ki rejwi kè m nan, lè n ap ramase fatra devan Michelet, Michelet pa janm parèt tèt li yon jou nan lari a. Gen de fwa granm maten m prale, m jwenn ak jipèt li a l ap desann, m pa rele l non. M pa rele l paske m konn nou pral ramase fatra. M pa rele l, m pa okipe l, men m fè kòmsi m petèt men lòt bò. E lè m antre nan biznis lan se bèl akèy, bèl sèvis. Sou plas yo resevwa m, m pa pèdi tan. Bab kisa w te vle, bab kisa w gen, bab ki tèl bagay. Majistra majistra Tide fè bon travay. E a chak enstan nou wè gen fatra ki ranmase devan biznis Michelet an, e ou ka leve yon bon maten konsa ou wè l plen fatra ankò. Donk, nou toujou poze tèt nou kesyon, èske vrèman, èske sa se yon politik ke l ye? Sa se yon politik, se yon seri de, se yon seri de ti bredjenn. Se yon seri de moun, se yon seri de bipèl nan mache a, k ap fimen, k ap bwè bò, k ap fimen bòz, k ap bwè tafya. Lòske yo pa gen kòb, y al pran fatra kay moun, yo vin lage l sou plas, bò Michelet Auto Parts la, bò Michelet Matériaux de Construction an. E dènyèman, monchè, nou te kenbe yon tip ki lage fatra la, monchè, misye bwè igwaz nan men m. Misye bwè igwaz. E nou te vin kenbe yon dezyèm, lè nou wè se yon pèsonaj, m pale avè l, m fè l ale. M di la pwochèn fwa w fè sa ankò, mwen k ap fè arete w. E sa ki rejwi kè m nan, menm le commissaire du gouvernement, Elisma Florvil, te kenbe de eleman, twa eleman nan bagay sa, li ba nou bèl bourad. Gwo salitasyon pou menm mesye le commissaire du gouvernement, Elisma Florvil, l'homme du doyen Robert Etienne, l'homme du cœur du doyen Robert Etienne. Ok, e chèmèt, nou panse ke li vrèman te nesesè pou ke nou te fè ti eta la isi la sou zafè fatra nan Wanament lan. Donk, e kounye a la, e an nou retounen sou sijè prensipal, donk emisyon ki se la zonbifikasyon ke nou konnen k ap fè anpil tole. Lè yon moun zonbifye, kòman sa pwodui? Gen de stil de zonbifikasyon, twa. Men kote li pi fò a, anndan legliz. Pastè yo pa dakò lè moun gen konesans pou kolabore avèk yo. Sa te rive m deja avèk pastè Widlin Jean ki sòti nan legliz Batis, sa m site non l. Paske m te ansanm avèk misye chak madi n ap fè jèn, e lè gen vè de nwi m pale paske m pa konn sòti lèswa. Men lè madi lè gen jèn, medam yo tonbe ak movèzespri n ap priye. Misye montre tout moun ke se pa li menm medam yo ap jwenn ladelivrans. Epoutan Bondye sèvi avèk moun ke li vle nan domèn sa a. Donk, zonbifikasyon an ki sa l ye? Premyèman, dans le monde religieux, pastè yo pa janm bay jenès yo plas pou yo evolye. Nan legliz batis nimewo 1, tout legliz batis yo konsa nèt. Ou kwè ke gen yon gwoup jèn gason ki kite legliz batis Wanament, y al jwenn pastè Widlin Jean nan Ti Lorye, nan Wanament. Lè nèg yo rive, yo wè sa yo te panse a e pa sa, nèg yo retounen lakay yo ankò. Poutèt ki sa? Pastè yo pa admèt pou moun gen konesans menm jan avèk yo. Depi w gen konesans entèlektyèl, pastè a p ap boule avè w. Li p ap mache avè w men dan la men. Sa te rive m avèk Le Moïse Joseph nan ministè dè zapot. M pran anpil kou nan lemonn relijye. Poutèt ki sa, sa gen dan lemonn, sa gen nan afè mistik, nan afè zonbifikasyon an. Moun nan vle pou toujou ret anba pye l, pou pa janm evolye. Sa se dan lemonn vizib m ap pale la a. Pou moun nan pa janm evolye. Si Samyèl te sèvi o sèvis de Eli, Eli te fè sa, Samyèl pa t ap janm monte. E ou konnen si se jodi a, te gen de Samyèl, de Eli, yo t ap voye Samyèl al jwenn manman l ak papa l. Zafè gen anpil ministè, pastè ki kraze, yo egoyis, yo vle se yo menm sèl pou ki dirije, yo menm sèl pou ki preche, se yo ki konnen, lòt moun pa ka konnen ankò. Sa rive m avèk Widlin Jean de legliz Batis. Yon pastè? Wi, yon pastè, li gen sè l ki rele sè Rose, yo gen lekòl yo ti ki rele la référence dèyè do des Roses. Sa rive m avèk Moïse Joseph. Men sa te plis choke m avèk Widlin Jean. Vin tonbe nan legliz Batis. Pandan kowonaviris la, m pote yon ti egzòtasyon nan yon ti selil de priyè. Mesye Batis yo, yo fache. Yo te vle se moun pa yo, yo gen moun pa yo menm ki la pou sa. E lè moun pa yo a monte, li pale an favè de yo. Moun nan pale an favè de mesye yo. Li pa pale an favè de lòt moun. Non. Men bagay la. Men bagay la. Sa se premye sistèm zonbifikasyon. M p ap long non, paske m gen m al sòti. Dezyèm sistèm zonbifikasyon an, se dan le mond mistik. Se li ke tout moun pè. E kounye a, kisa mesye sa yo fè? Y al chache dè sereng. Y al chache dè sereng, siman nan poubèl yo. Sitou lè w pase bò Medi Center. E pa Medi Center non, lè w pase bò OCMC, ou jwenn anpil sereng nan fatra a. A wi, sereng ki fin sèvi. Sereng ki fin sèvi. E ki konsekans ki genyen lè yo pike yon moun avèk yon sereng ki fin sèvi? Non, pafwa, sa mesye met anndan sereng nan, se bagay la wi, se asid sulfureux avèk klowòks an poud.